Sou plas Kanapevè, parèt m ap parèt, tout moun di m, konn ta gad atire fò la, la, paske l pa t gen okenn gran diskisyon avè l, se jis misye kanpe machin li devan la, misye di l fòk li fè bak ba l pase pandan te gen 2 machin ki nan ang lan la, misye pa t gen kote pou l te fè bak pou nèg yo pase. Kounye a la, se yon manje l t ap vin achte la, li desann machin li pou l vin achte manje a. Konn Narana voye yon kleren li t ap bwè nan figi misye. Pandan l voye kleren an li t ap bwè nan figi misye a, misye pa okipe l, misye vire. Li tire yon kout pwen sou misye. M pa konnen moun ki te sou plas yo pa di m si misye te remèt li ak si l pa remèt li. Lè w pale de kout pwen an, kiyès ki tire kout pwen an sou lòt la? Konn Narana li tire kout pwen an sou frè m nan, malgre l fin voye kleren an sou li. Frè m nan vire, li pral pran manje a nan men dam nan, misye tire l nan tèt, dèyè tèt. Si n ap byen gade tou, m gen foto yo la. N ap wè misye tire frè m nan nan tèt. E se pa devan li tire l, se dèyè tèt. Sa vle di, ou konprann sa sa vle di? Ou pa t nan yon gran altèkasyon a yon nèg, ou pa kenbe nèg la nan vòlè, epi sa yo pa yon fè tou pou ta detwi vi yon moun konsa tou. Misye detwi vi frè m nan yon fason, m pa konnen kisa frè m nan te gen avè l, si frè m nan te gen yon pwoblèm avè l, kòm frè m nan se yon pwofesyonèl li ye, m pa konnen si misye te bay frè m nan ranje yon machin pou li, li pa t ranje l, oudimwens te gen yon lòt pwoblèm. M t ap pale talè a. Misye rele nan Radyo Karayib. Sa m ap di a la, m vle nou tout tande l. E m vle nou fè l pase tou pou tout moun nan mond lan ap tande kisa atis Kondarana fè nan Kanapevè. Si ki se kote nou menm nou leve, tout moun konnen nou. Jis avan ou avanse plis, ki atis Kondarana w ap pale la? Atis Barikad, atis Kondarana, men mwen menm m se fanatik Kondarana. Frè m nan ankò misye tire yè swa se e kòmsi m mèt di se fanatik li ye tou. E kòmsi Kondarana nou tout se fanatik Barikad. M konnen nou se gran timoun nou konn kiyès kisa Barikad reprezante nan rap. Sa Kondarana ye? Yon polisye oubyen yon sivil? Li se yon polisye ki li an menm tan yon atis ki se ki nan Barikad. Nou tout konn gwoup Barikad. Lè l te vin fè aksyon an, lè l te vin fè aksyon an, li te an sivil oubyen li te gen inifòm sou li? Fin esplike nou sa k ap pase a. Fin esplike nou. Fin esplike nou fè a. Sa ki pase, pandan nou menm n al nan Karayib, n al denonse sa, misye rele, misye di li pa t sou plas la nan lè sa, li t ap travay. Nou gen prèv, nou gen tout prèv nou ke se, bon, imajine w, ann serye, onèt avè nou, e frè nou ye Kondarana, ou pa bliye w se yon atis, nou se fanatik ou, kòman ou pral fè konprann ou tiye yon nèg nan mitan tout moun, tout moun ap swiv ou, e pa yon bagay ou te fè an kachèt, ou pa t met mas, ou pa t, kòmsi ou pa t gen kach nen, ou pa t met linèt, ou pa t met anyen, tout moun te wè se ou menm ki tire frè m nan. Kòman w ta vle konprann ou rele ou di w te nan travay nan lè sa, pa bliye w t avèk yon moun nan zòn nan, pa bliye w te gen yon atis ke w te avè l ki se yon DJ, e pandan nou t ap pale nan radyo a, m ap tou pwofite di w sa tou. Sa vle di n ap tou demanti w kou chen kote w di ou t ap travay nan lè sa, se pa ou ki tire frè m nan. Moun ke w te avè l la, se pitit Kanapevè l ye, m ap aprann ou sa. Mwen menm sa m ap di a l pa angaje m. E mwen p ap angaje moun ki te di sa tou. Nou, gon dam ki te nan Radyo Karayib pandan nou t ap pale a, sa pa angaje m tou. Dam nan di wi. Li ekri DJ Damous, DJ a di l wi ou te avè l nan lè a sou plas la. Pandan l tande bal la, li te deplase, li pa konnen, li pa t prezan lè w tire frè m nan. Men nou menm, nou pa bliye nou gen moun nou Kanapevè, nou pa gen moun pèsonèl non, tout moun konn frè m nan se yon sitwayen pezib li ye. E pa nèg ki nan zak malonèt, se pa nèg ki nan anyen dwòl. Donk, yo te rapòte nou, tout moun rapòte nou wi, se Kondarana ki tire frè nou an, pa bliye se yon atis ou ye, ou trè koni, tout moun konnen w, ou pa t met mas, ou pa t met anyen, tout moun konnen, tout moun wè w, se ou ki tire frè m nan. M ta renmen konn pou ki rezon yon senp ti altèkasyon konsa pou detwi vi yon moun menn. A ki kè? Èske w pa gon fanmi? Èske w pa gon manman, ou pa gon papa? Èske w pa gon pitit, ou pa gon madanm? Kòman w lè w fin fè yon bagay konsa, kòman w santi w? Èske w dòmi byen menn? Èske w manje byen? Èske w santi pitit ou ap viv byen? Madanm ou ap viv byen apre w fin fè yon bagay konsa menn? Kòman w santi w? Pou w mete tout fanmi misye nan yon kriye konsa, nan yon tribilasyon konsa? Manman m gentan lopital la paske l paka sipòte, li pat atann a yon bagay konsa. Paske frè m nan se yon pwofesyonèl, li pa nan anyen dwòl, tout moun konn garaj frè m nan kote l ap travay, tout moun konnen l gon kawach dèyè a la, tout moun konnen Bètil se yon pwofesyonèl ki pa nan anyen dwòl. Lè w wè ou pran nèg la w detwi l konsa, ou kite l a yon timoun, ou kite pitit li, madanm li a dlo nan je, frè l, sè l, manman l, papa l. Kòman w santi w? Èske w pa gon konsyans? Kòman w santi w pou w rele nan Radyo Karayib pou w di non, ou pa t la? Pandansetan tout moun te wè w la w te prezan, ke se ou ki tire frè m nan. Pou ki rezon? M ta renmen w, m pa, wè m pa gen pwoblèm avè w. M pa gen rezon, m pa gen pwoblèm pèsonèl avè w. Pa bliye m di w se fanatik ou m ye. Kòman w santi w? Pou ki rezon menm ou tire frè m nan? Èske, èske, èske sa pa fè w mal lè w vin, lè w wè w tire yon jenn gason konsa, byen pòtan konsa, ou mete fanmi l nan kriye, ou mete tout fanmi an nan kouri sa yo? Kòman w santi w? Èske sa pa fè w mal? Èske, èske ou pa panse a pitit ou? Èske w pa panse a madanm ou? Èske w pa panse a fanmi w? Sonje m di w sa ankò, m pa gen yon pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm pèsonèl avè w. Se, se atis pa nou ye, se fanatik ou nou ye, se fanatik Barikad nou ye tou. Donk kòman w santi w menm? Èske konsyans ou pa repwoche w? Dayè m pa gen okenn, dayè fò m di w sa, frè m nan ta pral fete 31 an l e lendi k ap, k ap, k ap, frè m nan rele Eliverti. Èske avan sa pa t gen yon relasyon zanmitay ant, nou ka di atis la avèk frè w la? Non, frè m nan pa konn Kondagana, fò m di w sa. Se sèlman l konnen, li konnen atis lan, non, li pa konn ranje machin pou misye. Se sa k fè m di, si l te gen yon lòt pwoblèm avè l, ke misye te di, monchè, ou pa ka tiye yon moun pou sa sèlman. Menm lè nèg la te konn ranje machin pou ou, menm lè nèg la te gen yon pwoblèm, oke, poukisa w tiye nèg la konsa, mesye? Men se ann onèt a tèt nou, mesye. Menm lè n nan peyi a tou, fò yon jou nou pran konsyans pou n wè bagay la pa ka ret konsa. Mwen menm m pa gen vanjans, m pa gen oken revanj m pral tire kont ou. Pa bliye ou ap travay nan enstitisyon leta. Pa bliye ou, kòman ou ka konprann w ap travay nan enstitisyon leta, tout moun konnen w anndan yon peyi, kòm yon atis, epi pou w ap poze yon ak konsa? Nan ki inite nan lapolis la Kondagana M pa konn nan ki inite misye ye, paske mwen menm nèg a pa zanmi m. Se sèlman, se sèlman m konnen nèg a se yon atis li ye, epi m konnen misye se yon polisye li ye. Ki demach legal nou menm nou fè antanke fanmi kont polisye Kondagana? Tout demach legal nou fè, se ale SDPJ, nou ale enspeksyon jeneral, nou gen pou n ale dcpj, epi bon, tout lòt swivi yo ap fèt pa mèt Caleb Jean Baptiste. Paske se mèt Caleb Jean Baptiste ki pa angaje, m konnen se avoka pèp la, avoka tout moun, se, bon, m mèt di nou se zanmi m tou, mèt Caleb ye, se frè m, se kouzen m, kouzen m de san, se pa yon moun m pa rekonèt, se kouzen m, se li menm k ap fè tout lòt pousuiv legal yo, kòmsi pou frè m nan ki mouri an kapab jwenn jistis. Nan ki lè aksyon sa pase? Aksyon an pase nan lè 7 è 8, pral 7 è, 7 è, pase nan lè yo rele m nan, si yo rele m nan lè 7 è edmi, sa vle di frè m nan gentan mouri lontan atè a. Lè m vini m jwenn frè m nan gentan bay tout san ki te nan kò l, li gentan mouri. De ki lè, de ki dat, dat, ki dat, ki dat? Yè, yè, yè ki te 27 janvye a. Non, nan 7 è apremidi. 7 è pral 7 è 20 yo epi 7 è edmi yo. Se nan lè sa, yo rele m, yo di m frè m nan atè a. Sa vle di l gentan mouri depi nan lè 7 è yo. Ou konprann sa sa vle di? M ta renmen konnen pou ki rezon menm misye detwi vi frè m nan konsa. Èske, èske, èske konsyans li pa repwoche l? Èske menm lè yo di peyi a pa bon mesye, se nou menm ki pou fè peyi a? Ou pa ka yon atis pou ap detwi vi yon moun konsa. Kòman, kòman, èske w pa panse a fanmi w? Kòm kounye la li gentan mouri, kisa w ap mande menm kounye a? Mwen menm sèlman bezwen jwenn jistis pou frè m nan, pou Kondagana eksplike nou ki rezon ki fè l tiye frè m nan yon fason kòmsi se yon poul, tankou se yon moun ki pa gen fanmi, kòmsi se yon, kòmsi se yon vakabon, kòmsi se yon ti vòlè, kòm nenpòte ki. Poukisa l detwi vi frè m nan konsa? Frè w la te gen madanm, pitit? Wi, frè m nan gen madanm, li gen pitit. Konbyen timoun li gen? Li gen yon sèl timoun. Ki laj timoun sa menm? Timoun nan gen 3 zan, li pral gen 4 an. Sa son timoun, li pa menm konprann ke papa l mouri, maten an m al wè misye, misye pa menm ka konprann sa k ap fèt la, li wè n ap antre vin wè l, li wè moun ap kriye, li pa ka konprann, se li, li rete byen cool, byen saj, li pa ka konprann. Men se pa yon nèg ki ka dispanse papa l menm pou yon minit. Tèlman misye renmen papa l, e tèlman papa misye renmen l tou. Èske, bon, èske, kòman misye pral santi l lè yon nèg anndan barikad tande, bon, m pa konnen si tout se menm. Men, tout pap menm. Kòman misye pral santi l lè yon nèg anndan barikad tande ou detwi vi yon moun konsa pandan w se yon atis, w ap fè mesaj pase? Kòman w santi w? Èske w pa gen yon konsyans tou menn? Pandan se tan w konn ap ekri de tèks, w ap fè de mesaj pase, w ap di tèl bagay, tèl bagay, epi kounye a e ou detwi vi yon moun konsa? Konbyen bal rapò konsta JDV a revele? Yon grenn bal misye bay frè m nan dèyè tèt. E men sa k pi di ankò, e mesye, sa tèlman ale lwen. Nan dèyè tèt wi li tire frèm nan menn. Sa vle di pat gen oken altèkasyon fas pou fas. Si ou tire nèg la de tèt mesye, ou ka konprann nèg la te gentan vire l prale. Li pat nan oken gran altèkasyon avè w pou rive tire l byen fasil konsa. Malgre w fin voye kleren nan figi l, sa t ap bon w voye l nan figi l. E ankò, ou tire kout pwen sou nèg la li vire, malgre sa ou wè sa pase ou fizye l. E misye, frèm nan te avèk yon nèg avè l nan machin nan, misye bay pèsonaj la plizyè kout pwen. Se paske moun yo. Diskisyon an se ke frè m nan ap antre la, misye di frè m nan fòk li fè bak a machin li. Pa t gen lòt diskisyon pou sa sèlman. Li di frè m nan fòk li fè bak a machin li ba l pase. E li di kiyès ou ye, kòman fè ou pa ka fè bak, sa w ye, sa w ye bagay sa yo. Men, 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 men diskisyon an mesye. Pou sa yon nèg detwi yon nèg. Pou sa yon nèg touye yon nèg, nou anndan yon peyi, moun ap viv mesye. Kòman n ka konprann bagay sa menm? Ok, mèsi, nou remèsye w. Ok, nou, m remèsye laprès tou. Dakò, mèsi. Dakò. Si n ap gade, sa se e doul bal misye tire frè m nan. E la, jiska prezan la, yè swa.